Lavi se yon gwo lekòl ki toujou ap aprann nou nouvo bagay. E dèfwa, pou nou ka byen konprann oubyen byen aprann sa lavi a ap montre nou an, li konn mete nou nan yon sitiyasyon pou nou pa wè ni agoch, ni adwat. Men, yon sèl fason w ap chache etire tèt ou nan sa w ye a, oubyen w ap chache yon nouvo fason pou avanse, se si w renmen sa w ap fè a. E se sa nou menm Kelo Design nou fè. Nou te gen kèk pwoblèm teknik, nou te gen kèk ti pwoblèm ki fè nou pa t janm ka poste anyen sou chanèl Kelo Design Studio a. Men, nou vin, m panse nou eseye konprann, nou eseye wè kisa lavi a te vle moutre nou. Se sa k fè, kounye a, nou chache yon nouvo mwayen pou nou vini ak yon nouvo pwojè. Pou moun ki te konn gade, kòmante, pataje tout videyo Kelo Design Studio. Anvan sa, n ap mande yon gran eskiz a tout moun ki te konn tann nou yo, ke nou pa t janm lage anyen. Se sa k fè, kounye a, nou vin avèk yon nouvo pwojè ki se Kelo Design an limyè. Pwojè sa a, kisa l ye? Dèfwa, nan lavi a, ou konn jwenn kèk move sitiyasyon. Ou konn pa wè ni pou moute ni pou desann. Ou konn pa wè ni anwo, ni anba. Men lè sa a, ou konn anvi tande yon pawòl. Se sa k fè, m ap envite w sou chanèl Kelo Design Studio a. Kelo Design an revèy se yon bèl pwojè k ap enterese w si w nan yon sitiyasyon konsa. Si w se yon moun tou ki renmen Bib la, si w renmen deba biblik yo, n ap envite w sou chanèl sa. Si gen yon bagay ou pa renmen oubyen ou pa konprann, kòmante, fè nou konn kisa w panse. Kisa Kelo Design an revèy ye? Se yon bann seyans de videyo ki gen motivasyon, meditasyon, konsèy. E nou pwomèt nou, m pa di se chak jou, men 2 fwa, 3 fwa ou 4 fwa pa semèn, n ap jwenn yon videyo. Men pou sa posib, n ap mande w, ou menm ki pako abòne a chanèl la, fè sa kounya, toujou like, toujou fè entèraksyon nan videyo yo. Konsa, w ap ankouraje nou pou nou kontinye. Deja, se ap yon bèl pwojè. E nou tout la k ap travay nan pwojè sa, n ap bay le mieux de nous menm pou pwojè a ka bèl. Men ou menm tou k ap gade a, fè nou santi w ap ankouraje nou e konsa n ap pouse pou pi devan.